Hello guys, bonjou bonswa a tout moun, se zanmi pa nou Dini e jodi a ti video sa se pou yon zanmi ki nan bezwen tande sa. Tande m byen. Nou chak ki ap viv pafwa nan lavi konn eksperyanse se kòmsi lavi nou sou yon bato. Yon bato k ap mennen n lwen. Pafwa, nou jwenn bon jan van, bon frechè, bon solèy. E konsa tou sou wout la, nou konn jwenn bon jan chòk, kòm gwo siklòn, tanpèt, ouragan, yon toubiyon k p ap pè pou chavire n atè. Donk mwen itilize metafò sa pou m ka fè alizyon ansanm avèk nou menm kretyen ki pafwa konn ap rankontre de zeprèv nan lavi nou ki konn sèvi nou kòm gwo chòk. E anpil fwa, chòk sa yo, tanpèt sa yo, yo pa soti de lwen. Yo soti swa nan bouch yon fanmi k ap meprize w, e w va sezi pou wè ke ènmi an konn itilize pwòp madanm, mari w, pitit ou pou sèvi w kòm yon tanpèt nan lavi sa. Donk, kite m di w ke gen benediksyon pou ou menm ki pa abandone bato w maten. Poukisa m di sa? Se paske nan Jeremi 1, vèsè 4 a 5, Senyè a te pale pou l di, Gade, depi nan vant manman w, anvan w te fòme, m te konnen w e m te chwazi w. Mwen te chwazi w kòm yon pwofèt pou pèp mwen. Donk, se sa ki vin raple m ansanm avèk pwovèb sa ki di, Gade, yon pwofèt pa janm onore lakay li. Men kite m di w an verite, an verite, ke yo pa onore w jodi, yo pa onore w demen, yo gen pou yo voye chache w kanmenm pou yo onore Bondye k nan ou menm nan. Anpil moun kounye a k ap imilye ou, k ap degrade w, k ap gade w mal pou yon erè ke petèt ou fè nan lavi w pa mank de konpreyansyon. Men kite m di w, yo bliye si Senyè a li menm li pa t rele moun ki kalifye yo, men li te kalifye moun ke li menm li rele yo. Petèt kounye a yo k ap lapide w e fè lavi w sèvi w kòm yon gwo kalamite pou, e kòmsi se yon rad yo mete sou do w e rad la sanble w. Men kite m di w qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui croient en Jésus. Pa abandone bato w maten an. Rete fèm nan Jezi. Gade, lè w gade silans, li konbat pou ou e ou gade kouwòn ou. Donk gade, gade, gade konba w la kounye a. Lè w santi eprèv yo vle vini, lè w santi tanpèt yo vle vini, il suffit ke w rele Senyè a, pou li menm pou l kanpe pou ou, pou l lonje men l sou gwo van sa k ap soufle sou lavi w lan kòm yon gwo tanpèt, pou l di tanpèt la, gade, kalme w, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Donk gade, pa abandone bato w maten an. Si ti mesaj sa te beni w, ankouraje yon lòt zanmi, pataje l. Konsa ansanm ansanm, nou va gen yon mond ki ase pozitif. A la pwochèn pou yon lòt ti videyo.